Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Billy Wow! M konnen m te manke nou, nou menm tou nou te manke m. E m kontan pou m retounen pou m kapab ban nou bon jan videyo, jan m te konn fè l anvan, e menm pi bon toujou. Donk jodi a nou pral pale de kisa ki fè moun renmen bouke souvan lè y ap chante. M jwenn kesyon sa a anpil e m vrèman dezole paske nou potko ka jwenn repons mwen. E jodi a m vrèman kontan pou m pote repons pou nou. Jis avan, e gen 2 bagay n ap fè anvan ke nou rantre dwat nan videyo a. Premye bagay la, pèmèt mwen remèsye tout moun, tout moun vrèman ki te sipòte dènye pwojè videyo mizik Se Sou Kont Bondye sa ye a. Donk mizik la te soti, videyo a te soti, m kwè anpil nan nou wè l. E si w poko wè l, ou ka al gade l kounye a la tou, w a tounen sou videyo sa apre. Dezyèm bagay n ap fè, n ap pran yon poz pou nou ka retounen vin pale w kounye a de pou ki rezon ou wè w ap pede bouke lè w ap chante. N ap tounen. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back! Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow! Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Billy Lilith, mèsi paske ou branche chanèl sa a jodi a nan lè sa a. Nou kontan anpil e se toujou yon plezi chak fwa nou gen opòtinite pou nou enfòme w oubyen pou nou fòme w sou sijè ki gen rapò avèk mizik, teknik vokal etc. Jan n te anonse l nan kòmansman an, jodi a ebyen n ap baze sou pou ki rezon moun toujou ap bouke lòske yo ap chante. M panse jodi a n ap wè ansanm 5 rezon ki kapab fè moun ap pede bouke lòske y ap chante. Premye rezon an se paske nou pa metrize respirasyon nou. Mwen fè videyo deja ki pale de respirasyon, kòman pou nou respire lè n ap chante. M sonje nan videyo sa a m te di ke gen 2 tip de respirasyon, gen yon respirasyon torasik ki se respirasyon nòmal ke w fè, epi gen respirasyon kosto-abdominal. Nan kosto ou wè kòt, epi nan abdominal ou wè abdomèn. Donk se yon konbinezon ki pèmèt ou vrèman anmagazine lè la lòske ou pral relache l tou piti tou piti a lèd de dyafragm ou, oubyen sa nou rele le muscle du chanteur. M ap mete lòt lyen videyo ke nou fè deja sou sijè respirasyon an, ou menm ou kapab al wè l. Donk si w pa metrize jan w ap respire nan chante a, humm, l ap kale w, l ap kale w, l ap kale w ankò. Fò w vrèman metrize kòman w ap respire. E menm jan m toujou renmen di l, lè w ap pale, ou respekte pwen, ou respekte virgil, ebyen lè w ap chante tou, gen kote pou w respekte, ebyen, respirasyon an. Dezyèm bagay ki fè w ap pede bouke lòske w ap chante, ebyen se paske gam oubyen wotè w ap chante a, li depaman avèk tesiti vokal ou. Depi lè m kòmanse fè videyo sa yo, m toujou ap di yon sèl bagay, bat pou w konnen tesiti vokal ou. Si w pa konn tesiti vokal ou, sa vle di w pa konn ki kote w ka soti e ki kote w ka rive, nan ki nòt ou ka chante. Hey! W ap chante sou nenpòt ki nòt, w ap wè ou pral fè efò, w ap redi, e depi w tonbe nan redi, kwè m w ap toujou bouke, chante ap toujou bat ou. Twazyèm bagay ki fè w wè w toujou ap soufle anlè pandan w ap chante, ebyen se paske ou pa gen abitid fè egzèsis. Egzèsis, li kapab vokal e egzèsis fizik. Mete tou lè 2 ansanm. Ok, ann di ke ou pa konnen ki egzèsis vokal pou fè. Sa ka rive. Ann di tou gen moun ki pa janm fè egzèsis vokal, men ki konn chante e ki chante byen. Ki sa k pase? Kòman moun sa egzèse li menm? Moun sa egzèse paske l toujou ap chante. Men gen yon moun, ann di pa egzanp, gen de moun lè yo rive legliz, menm si lòt moun ap chante, yo menm yo pa janm ouvè bouch yo pou yo chante. Epi yo espere lè y ap chante pou kont yo ki ap ka chante. Donk, ou pa abitye tout ògàn ki rantre nan pwosesis chante a. Ou pa abitye w avèk sa. Si w pa abitye avèk sa, l ap trè difisil pou ou lè w pral chante. W ap toujou bouke paske w pa gen abitid la. Ou pa fè egzèsis vokal, ou pa chante. Epi lè fini, ou pa janm fè egzèsis fizik tou. Sa trè enpòtan. Fè ti spò, mezanmi. Fòk ou pratike egzèsis fizik, pratike egzèsis vokal oubyen chante, pran abitid chante, chante pou kont ou, chante lakay ou, chante devan miwa w, chante lòske w anndan douch lakay ou lè w ap benyen. Tout sa yo, y ap ede w pou amelyore kapasite w genyen ebyen pou lè w ap chante, pou chante byen, pou kapab metrize respirasyon lè w ap chante. Katriyèm bagay, kon di moun yo, ou pa ta believe that, ou pa ta kwè sa, ki vrèman enpòtan ankò pou swiv, se posti w, jan w rete pou chante. Ou pa ka rete nenpòt ki jan w ap chante. Non, fòk ou gen yon posti ki byen dwa pou w kapab chante. Nou ankouraje w pou w chante byen paske nou toujou di sa, kò a se yon enstriman ke l ye. Le corps est un instrument. E kò a sipoze nan yon posti ki adapte pou l chante. Pou ke tout ògàn ki pèmèt ke rezonans lan kapab fèt jan pou l fèt la, pou yo pèmèt ke sa fèt nòmalman. Donk, si w nan yon posti ki vrèman pa favorab avèk kò a, se nòmal si w pa alèz, li kapab fè w ap esoufle, li kapab fè tou ou bouke vit, paske ou pa nan yon posti ki ekilibre, donk ou vin pa gen ase denèji pou w kapab fè sa w ap fè a. Senkyèm e dènye, vrèman dènye bagay ke nou pote pou ou ki kapab fè w ap pede bouke lè w ap chante, ebyen se strès. Ayayay! Bagay sa a la tounen ankò. Kesyon bagay ki rele strès la, m ap di w sa, se yon bagay ki tèt chaje. Depi w ap strese, ou gentan pèdi 50 pousan nan kapasite w nan sa w ap fè a. Si w te kapab fè bagay la a 100 pousan, ou strese, 50 pousan nan 100 pousan w lan gentan ale. Donk fòk ou vrèman mete anpil, anpil foug, anpil kran deyò pou w itilize lòt 50 pousan an epi ofireyamezi ke w kòmanse prestasyon an, w ap pran konfyans epi pou w kapab vrèman monte pousantaj la. Paske strès, depi w strese, l ap ba w tout maladi. L ap fè w bouke, l ap fè w tranble, l ap fè gòj ou bouche, l ap fè w... Strès ap ba w tout kalite pwoblèm ki te ka egziste. M espere vrèman ke nou t ap swiv avèk anpil atansyon videyo sa a e ke nou pral itilize bagay sa yo pou nou kapab, ebyen, amelyore nou, pou nou pa gen pwoblèm pou n ap pede bouke lè n ap chante. Sonje byen, aprann byen respire lòske n ap chante, epi aprann konnen tesiti vokal nou, sa enpòtan. Fè egzèsis fizik, fè egzèsis vokal, chante, chante toupatou. Pran posti ki byen adapte e finalman, toujou relakse nou anvan ke nou al chante, anvan ke nou al pèfòme, pou ke nou pa gen pwoblèm ap soufle anlè a. Ok guys, m te kontan ansanm avèk nou, se te zanmi w Billy Wow ki renmen w anpil, k ap ba w randevou on lòt lè sou menm chèn nan pou yon pi bèl videyo toujou. Tchaw tchaw, a la pwochèn!